Bonjou, bonswa tout moun, sa depann de lè n ap gen chans pou n gade videyo sa. Jodi an mwen pote pou nou 6 gwo verite nou dwe konnen sou majorite fi. Ok. M ap antre dirèkteman nan videyo an. Premye verite an se, fi pa janm livre yon gason ki kantite nèg li pase egzat. Ok. Konbyen nèg yon fi ka di yon gason li pase pandan l ap koze ansanm avè l malgre li pase plis? Se 2 ou 3. Li pap di w plis ke 3. Se yon gwo verite ou dwe konnen sou majorite fi. Ok. Dezyèm gwo verite, majorite fi toujou sonje lè ke yo te rankontre nèg ki nan vi yo an. Majorite fi toujou sonje sa. Twazyèm gwo verite, majorite fi toujou di gason y ap panse pou yo. Èske lè yon fi di yon gason l ap panse pou li, se renmen li pa renmen l vre? Non, fi an gen dwa renmen w kou l mouri. Lè ke w pale ansanm avè l, li di w l ap panse pou ou. Men se pa renmen l pa renmen w vrèman. Se twazyèm gwo verite ou dwe konnen sou majorite fi. Katriyèm gwo verite, majorite fi toujou evite livre yon nèg kò yo nan premye rankont. Ok, pa etone ke si wè w fè yon premye rankont ansanm avèk yon fi, ou wè li pa aksepte viv ansanm avèk ou, pou konnen se renmen li pa renmen w. Men non, se yon gwo verite. So, m pa konn rezon an, men se yon gwo verite, majorite fi pa renmen livre yon nèg kò yo nan premye rankont yo. Ok? Senkyèm gwo verite, majorite fi pa janm bliye nèg ki te pran vijinite yo an. Ok, sa nou di an bon kreyòl, nèg ki te pèdi yo an. Ok, majorite fi pa janm bliye jou sa. E li pa janm bliye moman sa. Ok, pou m pa di tout, men li ra, li ra pou w jwenn yon fi ki bliye lè li te pèdi. Ok, se senkyèm gwo verite. Sizyèm gwo verite an, se m ap toujou ankouraje nou abòne ansanm avèk chanèl mwen an ki se Wolson Conseil. Toujou klike sou ekriti wouj ki anba a, epi pou kapab abòne ak chanèl lan, epi toujou aktive ti klòch notifikasyon an yon fason aske pou w pa pèdi oken videyo nou yo. Ok. Pa bliye tou banm ti pous lan silvouplè. Kite yon kòment ki gen rapò avèk videyo an, ok. Se pa kòment ki pa gen rapò ansanm avèk videyo a, kite yon kòment ki gen rapò avèk videyo a. Mèsi avèk ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la, e mèsi avèk ou menm k ap fè sa kounya, e mèsi avèk ou menm k ap sipòte m ak sa m ap fè an, ki toujou ap ankouraje m, ok. Malgre m konnen majorite ayisyen kwè nan dekouraje moun, men m poko rankontre sa sou chimen m, ok. Mwen felisite nou anpil pou sipò nou. Mèsi e mèsi enfiniman. Pa bliye pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, kòlèg ou, kèlkeswa moun li te ye an. Ok. Tchaw tout moun, a la pwochèn. Ret branche pou yon lòt videyo.